Darling. Bonswa ma chérie, kòman ou ye? M anfòm e ou menm? E, yon enfòmasyon m t ap mande w la wi. Enfòmasyon de kisa? E, yon granmoun, yon lepè ki rele Pè Fouksi. Ou pa rekonèt li pou mwen? Pè Fouksi? Nan kisa w ye a Pè Fouksi? Ah, granmoun sa pitit li dwe m yon lajan, e pa tann dat l ap fè m fè tenten la pou l ban m lajan m non. Eh, sa w di m la? Ah, enben mwen menm granmoun sa mwen m pa vle wè l nan zòn nan monchè, granmoun sa li deregle twòp monchè, mwen menm. Kisa mwen menm lajan m la m pral dedouble sou li la pou l ban m lajan m e konnen l pa konnen m. Eh, enben bon, mwen menm m te wè misye anba la, li chita l ap repoze l la. Mwen menm pase m pase m vin chita anba ti pyebwa m pran gwòg, m bwè ti gwòg mwen la. Nan ti jaden nan? Wi, anba la. Ah, ok. Kounya la, vye jaden bannann sa la, mesye. Jan vye fanm sa bafle bannann. Kounya la, m pa pral rete yon vye grenn bannann ladann non. An m fè yon ti poze la, pase m ap tann bwa sou grenn la. Ay, ay. Yon ti kouche la. Oh! Pa tann dat vye granmoun sa dwe m li pa janm peye. Gade jan tifi a fè m sote. M fè kò sote. Lajan m nan m bezwen, lajan m nan m bezwen. Pa tann dat ou dwe m kòb sa la. W ap pede fè m mache nan bouda w ou pa janm vle peye m, granmoun dechennen. Peye m lajan m. Ou konnen se latè m ap travay. Men ti bannann yo la yo poko prepare la pou mwen vann yo pou m ka peye w lajan w lan se pou tann. Sa m fè pou w lè w ap travay nan tè a? E mwen ki te di w dwe prete lajan m pou w pa janm peye m? Ah ah! Ebyen se pou tann mwen, ou wè se yon vye granmoun mwen ye, ou wè. Gade, pa met men nan kòlèt mwen. Gade, se yon granmoun mwen ye wi. Se yon, non, kite m, kite m, manzè, manzè, manzè nève m. Yon lepè li ye madanm. Kite m. Mwen menm, vye granmoun, vye vèmin sa. Lepè, ou ap fè move sans. Non, li pa ka manje lajan m konsa. Ah monchè. Li pa ka manje lajan m konsa. Non, kite m. Pase, non, non. Li pa ka manje lajan m konsa. Oh, jan m wè a, ou genlè te djanm anpil lè w te jèn. Wi, pou jous kounye a m gen jèvrin mwen sou mwen. M pa ka yon lepè m ye, m ap travay jaden m. M ap gade vye bannann mwen la. M ap pase mizè kounye a la vye granmoun, vye vèmin nan pran lajan m li manje l. Sa k pase menm? Kòman, kòman menm? Sa k pase? Kòman l pran lajan? On lajan l prete nan men mwen. Chak lè l vini, oh l gen pwoblèm, li gen pwoblèm, li gen pwoblèm. Mwen menm mwen gen kè pitye pou li. Li vle pou m frape l, m pa vle frape l. Kounye a li pran kòb la. Pa 1000 peso. Bon lepè, bon pa ka, mezanmi lepè, bon pa 1000 peso l pran lajan. Kijan w fè, kijan w al frape a la, bon lepè, jan m wè w la ou gen andirans lepè, menm ban nou pa genyen. M pa gen andirans, kouman m fè pa andirans lan? E kouman l fè antre anba m? Kouman l fè antre anba m? Men lepè fò fè respè w tou wi avèk. M ap manje l. Jèn fanm sa. M ap manje l. Non, pa bezwen fè sa, ok. Kite m, se pou m manje l, se pou m manje l. Ban m peye, m ap peye l, m ap peye l. Se pou m manje l, non ou pa bezwen peye m, se pou m manje l. Pa fè sa, pa fè sa. M pa vle vyolans. Pase m redi twò di. Pa fè sa, pa fè sa, m ap peye. Konbyen kòb ou di? 5000 peso. Pa pwoblèm men. Men m pa pwoblèm sa. 5000 peso m pa pwoblèm sa. Men m peye. Non m pa vle l kite m manje l. Non, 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 pa fè sa. Men. Kòm ou fòse mwen m pran l men m t ap manje l mwen menm. M te gen 6000 m ba ou l. Ok. So. M t ap manje l. M t ap manje l wi kòm ou pale ansanm avè m. M koute w. Li te ka pitit ou. Li te ka pitit ou e m konnen ou gen pitit avèk laj ou rive la. Konbyen pitit ou genyen? M gen 6 pitit. Ou tande? E li te ka fè setyèm nan. M gen gason menm jan avè w wi, gwo gason wi. Ah wè, sa di se pitit gason. A m di la, ebyen ok lepè, m peye pou li ok. Ebyen pa gen pwoblèm, so ou peye mwen, mèsi anpil. Pa pwoblèm, m met mouchwa anndan ok. Granmoun pè Fouksi sa e pa granmoun li ye, yon vye moun li ye wi. Se pou yon mesye la ki kwaze m ansanm avè l la, m ta fè l peye m. Ta fè l peye m pitit lè m di w sa humm. Talè m ap rele w cheri, talè m ap rele w. Eh, eskize m wi, non pa m se Spidòm. Sabira. Ok, Sabira. Eh, talè a, a vrè di m pa t tèlman kontan sa k pase a non, pase ou konnen se Ayisyen pou Ayisyen pito se yon lepè. Ou wè sa m di w la? E m panse si w te fè sa yon lòt fason, li t ap pi bon. Monchè, sa w ap di m nan, li pa regade m, se ou k fè m pa touye lepè sa. Eskize m wi. Se ou k fè m pa touye l. Ban m di w. Ou gentan wè se yon lepè li deja, li pa ka goumen. Li pa ka goumen e ou ki Li pa ka goumen, ou wè granmoun sa ou pa konnen l tande. Ou wè l ou pa konnen. E ou ki antò ankò. Jan de lepè sa ou pa annafè avè yo ankò. Pase lepè a pa gen andirans, li pa gen bagay. So, lè w pede annafè avèk lepè, jan de lepè sa yo, y ap mete w nan pwoblèm apre. M bè di se yon abi ou fè l tou wi. Pase, bon, sa ka bay. Ou wè sa m di w la? So, e. Ou pa bezwen annafè avè l ankò, m sot peye pou ou. M peye 5000 pèso a pou ou. Ou peye 5000 pèso pou mwen? Mwen menm? M pa t dwe lepè sa mwen menm, m pa t dwe lepè sa. Kòman ou pa t dwe lepè a? M pa t dwe lepè a non, e li k dwe m wi. Talè, pa di m kòb mwen an m sot bay la e, kiyès ki dwe? Li k dwe m. Kyèt! E m sot ba l 6000 pèso wi. M pral nan bouda l. M pral dechire l. M pral nan bouda l tou. Ey, Lepè.